Huitième de finale Ligue des Champions, le Real de Madrid et le Manchester City ont réalisé un huitième de finale aller très prometteur. Ces deux équipes ont réussi à s'imposer en déplacement. L'équipe du Real de Madrid, tout d'abord, est allée s'imposer en Allemagne 1-0 grâce à une réalisation de Brahim Diaz à la 48e minute. Pourtant, c'était l'équipe allemande, parlant du RB Leipzig, qui mettait la pression, mais les Madrilènes ont bénéficié d'un Brahim Diaz de grand soir. Le joueur madrilène, le milieu de terrain de petite taille, a effectué un slalom pour déstabiliser toute la défense de l'équipe du RB Leipzig. Son viktwa Real Madrid fè ke nou dwe ba l anpil enpòtans paske sezon pase an Real Madrid te genyen gwo difikilte kont ekip almand sa ki te bat li 3 a 2 nan match faz de gwoup yo, match retou an. Ebyen, sezon sa, Real Madrid al gen an deplasman. Se youn nan match ki te pi difisil pou ekip Real Madrid lan nan Lig dè Chanpyon an sezon sa. Se vre ke ekip Union Berlin an, Real Madrid te bat li difisilman. Napoli tou, se te match ki difisil nan tout 2 match yo, ale e retou. Men, jodi an, se match kote ke Real Madrid te genyen mwens okazyon de but. Real Madrid pa t genyen twòp espas pou l eksprime l. E son ekip Real Madrid ki pa t tranchan, ki te manke agresivite, te manke jistès, presizyon nan zòn de verite an. Men kanmenm, ekip madrilèn sa rive bat RB Leipzig yon gòl a 0. Endividyalite yo kontinye ap ede Real Madrid. Lè se pa Jude Bellingham, se Vinicius Junior. Lè se pa Vinicius, se Rodrygo ou ankò Joselu. E men kounye a genyen Brahim Diaz. E se trè enteresan pou ekip Real Madrid lan. Ekip sa, jodi an, ki te trè ibrid, ki te konpak, li pa sèlman make gòl lan, men li te defann anpil paske RB Leipzig te pwopoze anpil bagay. Lunin fè 9 arè depi Thibaut Courtois nan final Lig dè Chanpyon kont ekip Liverpool lan. Lunin se premye gadyen Real Madrid ki fè tout arè sa yo nan yon rankont. Misye ki te ekselan pou ekip Real Madrid lan. Aurélien Tchouaméni, bò kote pa l, te trè bon nan defans lan pou ekip Real Madrid lan. Jeneralman, ekip Carlo Ancelotti yo, se ekip ki genyen abataj, gen kouraj, yo kapab defann nan moman difisil yo. Ebyen, Real Madrid ki, nou kapab di, pran yon opsyon pou kar de final yo, menm si l bonè toujou, paske nan jan de match sa yo, pa gen kesyon ale e retou, rezilta a kapab fèt kèlkeswa kote an, men kanbyenmèm, se yon rezilta trè pozitif Real Madrid genyen an gran jan, pandan ke l pa t ap twò byen jwe, li genyen match yo. E Real Madrid se ekip pandan sezon an ki parèt pi motive an. E malgre genyen pa mal de blesi, ekip la rete konpetitiv, ou pa santi feblès nan ekip sa. Carlo Ancelotti de jou an jou k ap pwouve l se yon gran antrenè. Se setyèm viktwa Real Madrid youn kole ak lòt nan Lig dè Chanpyon an sezon sa. Premye fwa Real Madrid te, m kwè dènye fwa Real Madrid te atenn chif sa, se te sezon 2014-2015. Lè sa, Real Madrid te reyalize 10 viktwa. Èske l pral fè 10 viktwa ankò? E se te Carlo Ancelotti ki t ap dirije ekip lan a lepòk. N ap kite Real Madrid pou pale de Manchester City ki fè yon bèl viktwa an deplasman. City n kapab di li pran yon seryez opsyon pou kalifikasyon kar de final yo paske l al genyen an deplasman 2 bi dekar ekip Copenhague lan 3 gòl a 1. Kevin De Bruyne ki sinye retou l an gran jan depi nan match kont ekip Newcastle lan nan chanpyona d'Angletè lan, ebyen misye jodi an se bitè pou ouvri skò an pou ekip Manchester City an. Menm Kevin De Bruyne sa nan 45èm minit, men lè sa a genyen ekip City k make yon dezyèm gòl pou pèmèt e se Bernardo Silva ki make dezyèm gòl pou pèmèt ekip City an pran avantaj lan aprè ke Maatsen te egalize pou ekip danwaz lan. E Bernardo Silva ki make dezyèm gòl la aprè yon pas an pwofondè de Kevin De Bruyne ki te lanse milye tèren pòtigè an ki te make dezyèm gòl lan. Mitan an te fini 2-1 pou City. E genyen nan fen match lan, Phil Foden, l'homme en forme du moment, misye ki make twazyèm gòl lan pou fè break lan pou Manchester City. Se yon rezilta ki trè enteresan. Poukisa? Manchester City se yon ekip ki souvan genyen du fil à retordre an deplasman nan Lig dè Chanpyon, sitou nan dezyèm faz yo. Ebyen, li fè viktwa sa pandan sezon an, sa fè katriyèm viktwa Manchester City an deplasman. E sa montre ekip City an, jodi an, li kòmanse gen matirite nan Lig dè Chanpyon, li pa konn ekip an deplasman, li pa konnen match a domisil, se genyen l ap genyen match yo. City, se premye fwa ke l fè 4 viktwa an deplasman nan Lig dè Chanpyon. Sezon pase an, se te 3 nul nan match admisyon dirèk yo. Ebyen, sezon sa a, ekip Citizen nan ki ap jwe nan yon lòt nivo, yon lòt dimansyon, ekip lan k ap grandi seryezman. Se te yon ekip Citizen ki te trè ofansiv, plis de 20 tir, 27 tir nan match, montre w se yon ekip la ki te etabli katye jeneral li nan kan ekip advès lan. Ekip Citizen nan ki trè vèsatil, trè letal, yon ekip ki pwopoze de trè bòn choz, apwòch taktik yo kontinye ap respekte e mesye an Pep Guardiola ki itilize meyè fòmil li yo pou ke l kapab kenbe City an vi. Jack Grealish te kite match lan, misye ki te blese, Jeremy Doku ki te rantre nan plas foutbolè anglè an, e Jeremy Doku ki te kontinye fè travay lan. City ki pèdi 2 jwè nan match sa, Bernardo Silva blese, nou pa konnen pou konbyen tan n pral tann egzamen medikal yo pou n konnen konbyen tan Bernardo Silva pral pase deyò tèren. Se ap yon kou di pou ekip Citizen nan pou l genyen 2 nan jwè kle, 2 nan titilè li yo. Se vrè ke sezon sa, jwè foutbòl sa, Jack Grealish, li pa endiskitab, piske Doku ki pataje plas lan ansanm avèk li, men kounya De Bruyne retounen, genyen Alvarez ki titilè anndan ekip lan, e si toutfwa Alvarez li ap start nan match yo, Foden ap pral jwe youn nan koulwa yo, sa k ap fasilite Manchester City, men kounya pwoblèm nan se ap sitou nan chanjman yo, kòm Guardiola se yon antrenè trè taktik, li kapab lanse dòt jwè. Gen Oscar Bob lan ki kapab itil. M te kontan ansanm avèk nou. Abòne chanèl YouTube e paj Facebook. Fini. Association Sportive de Grand Colline ap anonse moun Boden, moun Meyè, moun Kafe Lonkouri, ak tout moun ki renmen foutbòl nan peyi Dayiti, ann pote kole pou nou retire jèn yo nan delenkans jivenil pou nou gen yon lòt foutbòl nan peyi nou. Ou menm ki vle sipòte nou, nou bezwen tankou plon, balon, kòn, soulye, mayo, etc. Ou menm ki ta renmen sipòte travay la, ou kapab rele nou sou +1 203 25 28 294, 47 23 14 12, 36 02 22 66, +2 103 25 28 294, 47 23 14 12, 36 02 22 66.